Nan ki zen fi sa ap fouye m la? Nan ki pwoblèm fi sa ap mete m la? Ki zen sa hein? Fi a di konsa l wè l ap fwote krèk li ansanm ak krèk mwen. Oh, krèk mwen se yon bagay ki presye anpil wi cheri. Kòman pou m kite w ap fwote krèk ou ak krèk mwen? Sa sa vle di? E gason yo pot zozo? E bwa bourik wi m pran madam. Zozo m pran. M pa nan fwote krèk. Oh oh. Al dòmi ankò cheri, al dòmi, al reve. Alon langyèt. Al dòmi. M gon videyo k ap sòti a 7 è la. Al gad videyo a. Al woule l sou videyo a cheri. Satan Jerenos. Tonbe djab. Ou reve w ap kreke ansanm avè m. Gad on zen. Bon nou menm nou pa gen vi prive. Ou pa t ka antre nan inbox mwen pou te di m sa. Humm. Pou te antre nan inbox mwen pou di m bagay sa. Gwosè mo sa w ap di anba videyo m. M gen yon pakèt sè levanjil k ap swiv mwen. Yon pakèt pastè, yon pakèt kretyen. Kou nou ap fè bagay peche anba kòmantè videyo mwen. Oh oh, al dòmi ankò cheri. Ou gen dwa reve yon bagay nan nwit, ou wè vizaj mwen epi e pa mwen menm non. Se lòt bagay k ap plimen w wi bebe. Pran kontwòl tèt ou. Oh oh. Epi fi a ap di konsa, ou si tèlman dous. Oh oh. Kounye w al plimen avèk yon lòt bagay, kounye w panse e Djoulie. Alon langyèt. Gade a 7 è la m gen videyo m nan k ap disponib sou chanèl YouTube mwen an. Ale al fè kòmantè, al pataje l pito. L ap pi byen pou ou cheri. Ok? Tit la pa t janm gen zanmi. A 7 è boul l ap sou YouTube. Ok? Gade yon zen.